Donk ou panse mwen menm li fè m plezi? Pandan ke m konnen, pandan ke Michel Stanley sa te konn mennen w sòti, pandan ke, e tout sa yo tou si m ap repete w yo, kisa w ap di? Ou pral di m wi, Michel Stanley se te jis yon senp zanmi? Se sa w pral di? E de chantè pale. Ou pa pick up, w ap tann mwen? Men kòman ke m t ap fè, franchman, kòman ke m t ap fè vini pandan ke ou menm, kisa k garanti m ke m t ap jwenn yon bon akèy pandan ke si menm nan telefòn ou pa t vle pran? Jis di m. Non. Jis di m, franchman. Franchman, paske, hey, dèfwa m di, ba, kisa pou yon gason fè an reyalite? Ou konnen Stanley chaje fanm. M prefere avèk Stanley ke m avè w k al koze avèk zanmi m. Franchman. M konnen li chaje fanm. Li pasi pala. Patou. Men sepandan m prefere avè l. M prefere avè l. Paske ou konn kisa zanmi m te ye pou mwen. Se youn nan rezon ki fè m ap toujou di ke dèfwa pou m ale pi lwen, m di. Ou di kisa? M ap toujou soufri vrèman paske yo toujou di nan lavi fòk ou onèt, fòk ou sensè. M te toujou onèt ansanm avè w, m te toujou sensè. Men pa kont, on dirè ke se mwen y ap kondane nan istwa la menm pou yon tip ki pa vrèman konn kisa l vle, pou yon coureur de jupon, ou pito dèyè moun sa, pandan ke ou konnen mwen menm, m vle yon bagay serye pou nou. Donk se sa ke ou vle menm. Donk, pito ou te di m sa davans, m t ap konprann kòman pou m aji lè m bò kote w, franchman. Epi, aswè a, why nou oblije ap fouye zanmi w lan nan konvèsasyon sa a? Why? Franchman. M pa vle met zanmi w lan nan konvèsasyon sa a. M panse si gen yon moun ki fotif nan istwa. Ou pa odasye twòp. Se pa kesyon odasye. M panse si gen yon moun ki fokis nan, ki. Si gen yon moun ki gen tò nan istwa lan se zanmi w lan. E pa mwen menm li ye an reyalite. E li ki te vin koze avè w, e nòmal. Se pou m te vin pale ansanm avè l. Tèlman ke m gen respè pou ou, tèlman ke sa ke ou vo nan zye pa m, ou panse m t ap tankou rive tankou nan yon nivo ki endesan konsa pou m al pale ansanm avèk zanmi w? Pa gen respè la menm mezanmi. Donk, se li ki te vin pale ansanm avè m. Avèk Stanley Michel, ke m avè w, menm lè m konnen Stanley plen fanm. Li tankou yon manman chat, li chaje ti chat dèyè l. Chaje chaton. Donk, ban m di w yon bagay. Ou pito ap kouri dèyè yon nèg ou konnen ki plen fanm, pandan ke mwen menm ou konnen ke se ou menm sèlman mwen. M p ap kouri dèyè l. M p ap kouri dèyè l. M p ap janm kouri dèyè yon gason. Ou p ap janm kouri dèyè yon gason? Oh, poukisa pou m avè w mwen menm pandan ke w al koze avèk zanmi m? Ou di ke w p ap kouri dèyè Stanley, sa w ap fè nan sa l ye menm an reyalite? M sou preferans mwen? An pandan ke oh w ap kouri dèyè yon moun k ap inyore w, w ap kouri dèyè yon moun ki pa menm vle w, w ap kouri dèyè yon moun ki pa menm mete w an valè vrèman. Epi, hey! Franchman, m jis pa, kisa w vle vrèman an reyalite? M panse ke ou te merite yon òm serye nan lavi pa w wi. W ap kouri dèyè yon moun ki pa konn kisa l vle. Franchman, franchman. Franchman, m jis pa ka konprann, franchman. M jis pa ka konprann. On nèg swadizan, on plen moun, epi se nèg sa ke, e nèg sa menm ou vle, an reyalite, e mwen. Bon, kisa m ye nan istwa sa menm? Ba wè kisa m ye, kisa m ye? Franchman. An ou pap kouri dèyè gason pandan ke li nan live ak 3 4 fi ou la pami yo, ou konn kisa medam sa yo ye pou li, ou pap kouri pou li? Franchman, franchman. E ou te pran sa pèsonèl jis paske. Ki diferans ant ou menm ki t al koze a zanmi m nan? Ki diferans? Èske ou ka sètifye ke m t al koze ansanm avèk zanmi w lan? Èske ou gen yon prèv vrèman ke m t al koze ansanm avèk zanmi w lan? Ban m poze w yon kesyon. Mwen ak zanmi w lan, kiyès ki pi enpòtan nan zye pa w? Jis reponn mwen. Mwen avè l kiyès ki pi enpòtan nan zye pa w? Youn nan nou, sa k vle a. M pa t janm konn ba w manti. Ou panse se jodi a m ta pral ba w manti pou m ap kache yon istwa ki pa menm egziste oubyen ki pa t menm egziste ant mwen menm ansanm avèk zanmi w lan? Men mezanmi, franchman. Être humain. Wi, m se yon être humain. Tout moun fè erè. Oh, pou poutèt erè an sèlman ou sanse kondane m. Ou vle kondane m. Se sa m ap di w. Ou pa vle jije m. Ki erè a? Oh, jis paske, ok, moun nan ap pale, jis paske moun nan ap pale epi m tande l epi ou vle kondane m. Ki erè a menm? Ou estime ke m te nan yon bagay ansanm avèk zanmi w malgre m di w non, m pa t nan yon bagay ansanm avèk zanmi w lan. Ou di l. Epi lè fini, ou vin rele m sou TikTok, yon pakèt bann tripotay ap gade m. Yo chita la ap gade menm kado yo pa ka voye. Bann fèzè de kont. Franchman. M pa konprann. M pa konprann ditou. Vin gonfle kò nou la pou n gad zen. M pa konnen. E menm moun avè w yo pakèt bann odasye. W ale w al koze a zanmi m, lè fini ou ta vle. Gade vye ti gason an. M ta mòde w wi. Kisa w ta fè? Sa w tande m di an? Ou ta mòde m? Mòde m kòman? Ou wè lè w fè m sourire. Mòde m kòman? Non, m p ap ri avè w vre non. E fache m fache m oblije ri paske w konnen m se yon moun ki apeprè bagay. Non, dabitid m konnen se. E pa konsa. Dabitid lè m ap panse avèk. E pa konsa, e pa konsa Gwo Lespri, e pa konsa. Donk, m sonje jan w konn mòde m, franchman. E pa konsa. Men kisa li ye, a kisa w vle panse egzakteman lè w di w ta mòde m? Ok. Lè w di w ta mòde m, kisa sa vle di? Epi ranje vwa w, pa pale avè m konsa. Ou pale twò dous avè m. Franchman. Ou pale twò dous avè m. Ou anvi fè m kalme, m p ap kalme. M p ap bliye sa w sot di m talè an. Kisa m sot di w talè an? Ou bliye? Dawens! El, ban m di w. Dawens! Ban m di w, el. Une heure de temps. On machin sèlman. Moute nan machin mwen kondwi une heure de temps al kote w. Une heure de temps. Ou pa twò lwen. Une heure de temps avè w. Se yon date? Une heure de temps. Oh. Oh! Emile audacieux. Èske se yon date? Se yon date w ap, ou pwopoze m yon date oubyen kisa? Ban m di w. Tande. M konsyan ke, m konsyan ke mwen, m konsyan ke mwen fè erè. Kilè w konsyantize w la? Kòman? Bendjou pou mon chéri. Merci. Kilè w konsyantize w la? Sa fè, sa fè, sa fè yon bay, franchman. Ban m di w. Youn nan pi bèl bagay yon moun dwe gen lakay li, se le fè ke ou admèt ke ou te mal reyaji, ou fè yon bagay ki pa bon. De nos jours, w ap di, l ap difisil pou jwenn yon gason ki ap di w men ki, men kisa k fè, men kisa l fè ki pa bon. Donk, m di w men kisa k pa bon lakay mwen. Menm jan m konn sa ki bon lakay mwen, m konn sa ki pa bon lakay mwen. E ou se grenn moun ki konn reyalite m, kiyès mwen ye an vrè. Donk, akwa bon kounye a ou vle met yon istwa, yon si bèl istwa konsa ki pa gen fen pou yon nèg tout, ki bezwen tout moun sou yon rezo, e poutan mwen menm ansanm avè w, franchman. Talè, pa gen fen? Men istwa sa p ap janm gen fen, El, ou konn sa deja. P ap janm gen fen. Merci pour les gifs. So, ou vle met on fen, ou vle met on fen antre nou? Te gen yon kòmansman? Ah bon, se konsa, se konsa l ye mentnan. Si te gen yon kòmansman? Ah, that one's. Ok, ban m di w. 1 an nou te fè ansanm lan, sa l te ye menm? M pa konnen non. Ah, ou te pran yon pakèt moun foure nan bagay la, m pa konn sa l te ye. Ki moun te pran m foure nan bagay la? Se sa w ap di yon pakèt bagay ke w pa ka pwouve? Pouki, m jis pa ka konprann. Poukisa? Men nan vi an chak moun merite yon segonn chans. A kwa bon mwen menm m pa ka jwenn segonn chans? 1 an nou fè ansanm nan, ou fè Catherine fè 2 mwa, ou fè Johanna fè 5 mwa, ou fè Gertrude fè 1 mwa. Ou fè poupe Sasou, poupe Dadou, poupe Dore, poupe tout poupe yo. Fè yon semèn ladann. Jis paske, jis paske. Ou tande Barbie, Barbie ceci, Barbie cela, Barbie se lòt bò, tout fè yon semèn nan relasyon an. E w ap di m ke 1 an. Ban m di w yon bagay. Jis paske m sou yon rezo. Ou pran tout moun, ou fè relasyon an tounen yon bouyon, yon vye tchaka. Ou pran tout ou foure ladan l. Ou ta panse m ap bliye w? Ok, jis paske m fè live dèfwa moun yo monte yo patisipe epi ou sanse di moun, men se pandan ke m pa konn moun yo an reyalite. Lè fi m ta sou telefòn ou te di cheri, cheri je t'aime nan. Mwen menm, mwen menm, kilè, epi pa t janm di m bagay ou te wè m te di yon fi je t'aime sa? Kilè l te ye? M te kapte ekran an wi, m te efase l. M tap moutre moun yo wi. M toujou konnen lè fi ap pale fi toujou gen prèv. Kounya la wap pale san prèv. Non. M gen prèv. M gen prèv. Ou mechan. Ou mechan. Donk an reyalite ou sanse. Mechan. Ou prè ou prè pou w lese ou prè pou w lese istwa sa koule. Yon istwa san fen. Franchman. Ou mechan. Poukisa? Di m. M pa m pa ka kwè. Se yon bagay m ap chèche. Se prèv la wi m ap chèche bay moun yo pou yo wè wi. Ou gen dwa panse e manti. Mwen m pa konn bay manti. I'm not doing it with you. M pral moutre w. Mwen moun isi panse tout moun depi yon moun ou te sou rezo sosyo. Mwen ou menm ki fè m antre nan bagay sa. Ou konnen m pa yon moun ki konn jwe. Ban m di w yon bagay. Ok. Ou konnen 1 an sa a nou fè ansanm nan se pa yon jou l ye? Se pa yon mwa l ye? E tout moun ki te ladann yo? Ki tout moun ki te ladann? Se sa, m pa pale w de moun, de lòt moun. M ap pale w de mwen menm avè w. Konsantre w sou mwen pito. Pa pale de moun. E m pa menm vle w pou w ap mansyone Ti Plan menm. Paske Ti Plan se yon tèt cho. Donk, ann konsantre, ann konsantre sou nou pito, oke? Donk, m pa di d'un seul coup pou w kouri repran m. Men pa kont. Kòman m reponn lan? Pandan m pale avè w m ap reponn ou. A m pral fè w ap reponn ou. Reponn kote w mete mete ok. M ap reponn kote m ap mete w Dawens. Nan inik plas m te toujou ye an. Ou konn tout sa m merite deja. M pa oblije ap di w men kisa men kisa m vle. Kòman? Pa twò merite. Ah bon, se sou sa ke ou baze? Se sou sa ke ou baze ke ou pa twò merite. Franchman, ah bon? Ki fi sa k antre anndan lakay ou la ki ouvè televizyon byen fò la? Se pa yon fi non, se gran frè m lan ki la. Franchman. Ok. Ou pa jwenn anyen pou di ankò? Humm. Humm. Èske nou wè sa m di an? Li resevwa apèl, li mute tèt li pou l al pale nan telefòn. L ap mande m tounen. Makak m ye? Ah. Egare m ye? Bouki m ye? Humm. M pa konn si w konprann. M pa konn si w konprann sa k pase a la. Non, m pa rele l. Se nan te, oh oh, se nan telefòn mwen m ye. M ap chèche yon foto yon demwazèl ki fè yon tatou ki ekri non l sou li. Humm. Humm. Ok. Ok. Kòman? Oh. M pa konprann. Kòman? Ou resevwa yon apèl, ou sot pale. Ou mute mwen. Kounye a w vin di m kòman? La mwen sa ale. Ale, ou mèt ale. Konsa w vle voye m ale? Non, ou mèt ale. Konsa. Ou mèt ale. Lawrence. Wi. Middle name ou se Eliav. Kòman? Menm non w pa konnen. A se non anvan w t antre Etazini? L, ban m di w. 1 an ke nou gen ansanm lan, se pa yon mwa l te ye. Donk, w ap tounen sou yon pakèt kesyon, w ap poze yon pakèt kesyon, franchman. Pou mwen, kesyon sa yo pa vo lapèn vrèman. Poukisa w pa fokis sou mwen pito? Poukisa w pa fokis sou tande m? Moun yo pap ka wè l. Moun yo pap ka wè l. Wè si moun yo te ka wè l, m ta pral montre w. Sa se yon pakèt bagay tankou pou mete nou, pou konplike sitiyasyon an pandan ke ou te ka, pandan ke nou te ka jis pran tan sa nou ekonomize depi. Why n ap fè tout bagay sa mezanmi? Nou vini, e kisa, ok, an pasan, kisa k garanti m? An pasan, talè, talè, ban m, ban m, ban m, ban m di w kisa, men ki, Gade sante m. Ou konn grenn bagay ki moute nan tèt mwen? Ou konn a kisa m ap panse? J'ai l'impression que zanmi w lan se yon tès li te, se ou menm ki te voye zanmi w lan vin pale ansanm avè m. Pandan ke mwen menm ou te vle kondane m pou di konsa, oh wi m t al koze ansanm avèk zanmi w. E kisa ki, kisa k garanti m ke se pa ou menm ki te voye zanmi w lan vin pale ansanm avè m? Pou w te ka jwenn plis libète, pou w te ka pale ansanm avèk jenòm lan kòman ce type m tande w ap rele DG, DG, DG de kisa? Di m. DG lavi m. DG lavi w. E mwen menm, menm sa m reprezante? Si l te, si l se DG, sa m ye mwen menm? M se sansè lavi w? Non, fò w di m. Fò w di m ki wòl mwen menm egzakteman. Ki wòl mwen? M ta renmen konnen franchman. Ki wòl mwen? Ba, si l se DG, e mwen menm ki wòl mwen? M se sansè lavi w? Non, franchman, pa gen respè ditou. Ou imajine yon moun ke ou fè 1 an ansanm avè l, epi dikou li leve, li mete distans antre nou. Epi, swadizan, pandan li fè 1 an, nou fè 1 an sa, li te gentan, li te. Men DG sot rele m la di m desann live la avè w. Kòman? DG sot rele m li di m desann live la avè w. Pa ret sou, pa ret sou ekran avè w. Ou pa di m se pa, di l sa, li pap janm gen dwa sa. Li di m desann. Ke l vin reklame w. Li fè l deja. E l pa gen pwoblèm pou l fè l tou. Ou. mechan anpil. Ou konn kisa k tiye m? Se pa sa w fè a non, se ak moun ou fè l lan. M pa t pale a manzè, m te gen konbyen tan m pa t pale a manzè? M pral rele l nan telefòn. M pa konn si m gen nimewo l toujou non. M pral rele l pou m mande l, paske ou di m se li k vin koze avè w. Franchman, m jis pa ka konprann. Ou tèlman blese m, ou tèlman blese m, menm poumon m ou atake. Kè m pa bat ankò. Menm poumon m ou atake, kounye a w ap atake poumon m, ou fin pete kè m ou vle pete, ou vle pete poumon m. M pa konn sa w vle fè avè m. Ou tèlman blese m, ou pete kè m, menm poumon m ou atake. But, si w te pou mwen vrèman, sa w ap di, jan w ap di tankou ke mwen atake poumon an, si w te pou mwen vrèman, ou panse ou t ap gen tan pou w t ap akòde kòman moun tip w ap di an? M pa konnen. Ok, ou pito akòde tip sa tan olye ke nou te ka pran tan sa pou n fè yon pakèt bagay ansanm avè l, di m byen. Ou pa tande sa m di w? Èske lè w pran yon vè, Ou fin kraze l, ou ka di banm kole pyès, banm kole, banm kole l pyese ak reziglo. Li ka toujou kole. Non, se yon lòt pou al achte. Si deja gen ti defo lakay li. Pou al achte yon lòt, pandan ke m te tou. Toujou gon solisyon. M jis pa ka konprann poukisa w pa vle, poukisa w pa vle retranche sa ant mwen menm ansanm avè w. Ou vle, ou vle aksantye, ou vle ret konsantre sou, sou, sou misye menm. Solisyon. E ou konn youn nan bagay ki fè m mal? Se le fè ke w di m, diran 1 an nou te gen ansanm lan, misye te toujou la, misye te toujou zanmi w. E franchman, m jis pa ka konprann on nèg ou. Ou zanmi avè m lontan. Depi sou Instagram, lontan, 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 lontan. Nou jis potko pale de seri de bagay. Men sa pa sipoze pwoblèm ou. M di w sa, pwoblèm ou se, talè! Ban m poze yon kesyon. Bon, ou poze m twòp kesyon. Deja ou sot di m konsa ke nou fè 3 mwa separe, 3 mwa separe, sa ki sa w fè, ou t ap pale avèk yon zanmi m. Bon, somebody I thought was my friend, paske si l te zanmi m, li pa ta ka entertain ou. M pral rele moun sa pou m mande, bon m gade m wè si l la. M pa konnen. Paske se yon moun m pa pale avè l lontan, lontan, lontan. M pral gade pou m wè. M pral mande l kisa k pase. W ap rete la wi. W ap ret la. Èske w tande byen Dawens? Èske son an soti Dawens? Alo? Hey. Hi. It's been so long, kòman w ye? Mwen la wi, sa k ap fèt? Mwen la, m anfòm wi. Epi jèn fanm isit ak yo rizèz. E Ok mwen la. Se pou yon rezon m rele w byen detèmine. Dawens, I met with Dawens again. M rankontre avèk Dawens ankò. E Dawens fè m konnen ke ou te vin koze avè l pandan ke mwen menm avè l te separe. Oh, li di w ke Ou te vin koze avè l? Mwen koze avè l? Yes. Non. That's not what happened. Ok, kisa k pase then? Well, when you guys, I think nou pa t, ou menm Pale kreyòl, pale kreyòl, pale kreyòl. Oh, m panse ke lè sa ou menm avè l pa t an amoni ankò. And then, mwen avè l te wè, li te mande m pou nimewo m. Anfèt, mwen te ba li l, m te panse se kòmsi an akò a ou menm. Since e mennaj ou. Mwen te ba l nimewo an. Donk, Hold on. epi. Li te mande w nimewo m? Non, li te mande nimewo pa m. Ok. Wi. Poukisa? Non, m pa t mande poukisa li te mande m nimewo an mwen ba li l. Back then, lè sa li pa t ap flirte ni anyen, li te jis mande m nimewo a, mwen ba li l. Oh, lè sa l pa ta flirte, sa vle di gon lè l ta flirte. Wi, se aprè nou kòmanse pale epi li te vin, li te koze avè m aprè sa. C'est tout? Bon, nou pa t, anfèt, ok, ban m onèt avè w, anfèt, Wi, onèt avè m pito silvouplè, paske pou sa m rele w, pou onètete an, paske li di m konsa ke ou jwenn li nan lari, ou vin koze avè l, epi li menm avè w te nan yon relasyon, li pa t dire twò lontan. Anfèt, wi, nou te gen yon, anfèt, wi, nou te gen yon fling. On fling. Quelque chose. Wi, te gen yon bagay antre nou. Lè w di te gen yon bagay antre ou avè l, sa vle di? Nou te nan yon relasyon. Bon, wi. Men li pa t dire lontan. Men m pa t al koze avè l. Nou te pataje nimewo, but lè m te ba l nimewo a, m pa t ba li la pyès entansyon, pyès movèz entansyon. Mwen te panse se te an rapò a ou menm. Alò si m byen konprann, mwen menm avè w nou fache, mennaj nou rele w, li mande w nimewo telefòn ou, paske mwen menm avè w nou pa zanmi, ou ba l nimewo telefòn ou, ou gon kèlke choz avèk mennaj mwen. Ou konnen e pa konsa sa te ye. Kòman te ye? Se pa konsa, se jis yon moun ki mennaj ou, ki panse ke nou te toujou zanmi, paske m pa t antre nan les détails, m pa pataje, m pa pataje detay mwen menm avè w a pyès moun. Li mande m nimewo a mwen ba li l. Se aprè nan pale, well. Oh. Donk se aprè. Donk mwen ka pale. Oh, sa w pa di la ankò Dawens? Ban m di w yon bagay. Jiska prezan, m pa t janm di ke m pa t konn pale ansanm avè l. E m di w sa. M sensè ansanm avè w. W ap tande Dawens? M pa t konn pale ansanm avè l. M di w sa. Donk kounya Dawens, a ki kran, a ki kran w al di el ke se mwen ki te koze avè w? Mwen te koze avè w? Mwen te koze avè w? Ban m di w. M ka konprann ke ou zanmi ansanm ak èl, sa fè yon bon tan. Ou pa vle pèdi amitye sa. E m pa kwè w oblije ap bay manti pou w ap fè m pase tankou pou yon bèt lèd vrèman. Donk, akwa bon. M pa fè w pase kòm yon bèt nwa. Anfèt, mwen pa t sipoze janm pale avè w. Ou se mennaj zanmi m. But, Talè, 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 koreksyon, koreksyon. Nou te zanmi, nou pa zanmi ankò. Koreksyon, paske si m te zanmi w, ou pa ta ka al nan Dawens. Menm lè Dawens sa gen koulout pou vann, ou pa ta ka bezwen m kòm gason. Ban m di w. Mwen mande w padon a plizyè repriz. M pa konn kisa pou m di w ankò, m pa konn kisa pou m fè w ankò. Mwen mande w padon a plizyè repriz. Talè, ou mande m, ban m di w yon bagay, mwen m panse padon ou mande m nan, paske nou te gen yon ti fache, ou toujou ap di m èl eskize. Men m panse eskiz la gen rapò avèk ti diskisyon ke nou te fè antre nou an, antre fi. Men m pa t konnen w te konn ap plumen a Dawens. Pa t gen anyen ki te pase. Franchman, pa t gen anyen. Why ou oblije mansyone ke te gen nou t ap plumen, nou t ap sesi, nou t ap sela. Pa t gen anyen ki te pase antre nou. Jis poukisa l pa ba w verite pou l di w ke yo, li te, e li menm ki te chwazi kontakte m. Ok. Lè w te prezante m. Mwen pa t chwazi kontakte w, donk, ok, mwen menm mwen bay tèt mwen responsab. Si m byen konprann, nan 1 an relasyon a Dawens, mwen konbyen tan w fè w menm? Nan 1 an relasyon m fè a Dawens la, konbyen tan w fè? 4 mwa. Donk. M ale. Ban m di w, ban m di w, ban m di w, ban m di w, ban m di w. M ale. Oh, m wont. Non. Tande sa m ap di w la, tande. Non. M ap fè m kriye la piblikman. Jis paske l ap pèdi amitye epi li vle ekate m de ou menm tou, li vle fè m pèdi moun ki enpòtan pou mwen an tou. Donk, ou pa vle admèt ke ou jwe a santiman nou tou de? Ou pa bay tèt ou, so, ou pa bay tèt ou tò kote ou gen tò, but se mwen menm, donk, e mwen ki fòse w, se mwen menm ki fòse w pale, donk ou menm ou son iletre, ou pa ka fè anyen pou tèt ou, donk, what are you, a puppet? Ban m di w yon grenn bagay. Yon grenn bagay ki enpòtan. Se paske mwen menm twouve ou trè odasye. Ou konn sa fè m p ap joure w, paske mwen menm avè w nou te gen yon zanmitay, m p ap di w anyen ki mal. Men sepandan, m p ap janm zanmi avè w ankò. Dawens ou menm, ou kanpe nan figi m pou di m se li ki te vin koze avè w. Ban m di w bagay. Ou panse m t ap rive tankou nan pozisyon pou m ta pral koze ansanm avè l? Pandan ke m konnen se zanmi w li ye, di m pa ki fason m ta pral, ki fason m ta pral fè mezanmi? Enben kiyès k ap ban m manti nan nou de a? Pa gade m! Nou te lekòl ansanm. Pa gade m! Men si se pa ou m gade, kiyès pou m gade? M konnen sa m fè an pa bon, sa m fè an vrèman fwase w, men nou te lekòl ansanm. M pa yon sent, men w konnen m pa janm ba w manti. Franchman, mwen rayi tèt mwen, mwen rayi tèt mwen sa m, anfèt sa m fè w lan, mwen rayi tèt mwen, m pa ka gad tèt mwen nan miwa. M rive yon moman. Ban m di w bagay. Pa gade mwen tou Dawens! Ban m di w bagay ki enpòtan. Mwen kwè jiskaprezan, Ou menm nan kriye lòt bò. Men poukisa w pa vle tande m tou? Ni ou de Dawens de rizèz. Lè w t ap fè bagay a Dawens lan, e ou te konn kriye? Donk ou pa di èl ke m te menm arive ansent pou ou? Bèt se mwen menm ki bèt nwa, pa vre? M ta leve kò mwen lè m fout frape l atè. Pitit la ou fè m retire a. Pitit la ou fè m retire a donk, donk what the fuck was it? M pa kapab ankò, m pa ka pran twòp pawòl. M santi kè m ap bat fò. Dawens. Sa vle di nan 1 mwa, nan yon mwa, nan yon mwa. Ok. Ok, ann pale. Ban m di w bagay. Nou pral pale klè kounya. Ann pale, ban m di w bagay. W ap peye m tout sa w fè m yo. Ok. Antanke yon moun ki enpòtan nan lavi pa m. Talè, ki relasyon menm a Dawens genyen konsa pou ap fè, pou ap, sa, m pa pran pou ou non. Men ki relasyon ou te gen avèk Dawens konsa pou ap pale de tout sa l fè w? Kisa l fè w konsa? M pa konprann ditou, mwen, m pa konprann. Mwen fèk sot di w m te ansent. M te ansent pou Dawens. Talè Dawens. Ban m poze l yon kesyon. Lè l te di, ok, kòm li la l ap pale, ban m tou, on di lè tèm. Lè l te di m li te ansent lan, e sèl avè m li te nan relasyon? Te kwè l te gen moun li. Men, te kwè l te gen moun li. Ki prèv ki te gen ke se pou mwen l te ansent pandan ke nan moman sa l te gen moun li? Men fòk li ka di, fòk li ka di bagay la jan l ye a tou. Pou apre w ap lage chay sou mwen. Mwen mantèz, mwen te gen moun. E moun ou te gen nan lavi w lan? Kisa l te reprezante menm? Epi la fini m tande w ap pede di w t ansent, ou t ansent, t ansent. Ansent se pou fanm ki nan relasyon. Lè se plimen w ap plimen avèk nèg moun se gwòs ou gwòs ou pa ansent. Sispann di w t ansent. Oh wow. Ok.